Mezanmi, nou pote yon bèl ti swa pou ou e nou swete ou gade l avèk swen e w ap aprann anpil. Se ti dam sa a ki gen yon frè ki pretann di li se levanjil, ebyen li pral wè èske misye vrèman se yon levanjil. Ebyen pandan li t ap mache nan wout li, li wè misye, e li ap panse, nou kapab wè l ap panse la pou l di kisa l ta dwe fè, men genlè li te deja gen plan an, ebyen li pwopoze yon bib avèk yon iPhone ak tout yon kantite lajan pou wè vrèman kiyès nan yo misye ap chwazi epi èske vrèman li se yon kretyen. Ebyen ti dam nan aprè li fin mete bay yo disponib, bon li santi kote plas li te mete yo a pa fin nòmal, ebyen li retire l li mete l nan yon lòt plas pou misye ka plis wè kòman sa pral ye. Nou pral wè vrèman kòman misye ap reyaji e kòman sa pral ye pandan plan sa byen reyalize. An nou swiv byen. Ebyen ti fi dam nan kontinye ap mache toujou. Li kontinye ap mache, kontinye ap mache, men gen lè l pral rankontre avèk frè a paske l konnen l pa ka pa bay levanjil la. Ebyen ki di vrè, yo rankontre. Ebyen li salye li, li di l bonswa ti pitit, li reponn li. Li di l Jezi renmen l, Jezi vle sove l. Li di l e èske l aksepte Jezi Kris deja? Pou dat l ap pale l de levanjil, sa k pase l li pa janm aksepte Kris. Ti dam nan reponn, ou pa gen anyen nan sa, sa m fè sa m vle. Li di se pou w aksepte Jezi Kris pou kenbe l nan kè w. Paske se sèl li ki kapab sove w, se sèl li ki kapab retire w nan bagay ke ou ye a. Se sèl li kapab chanje lavi w. Se sèl li kapab fè sa l vle avè w. Se pou kite plas kote ou ye a pou w al swiv Jezi. Paske Jezi ka fè tout bagay pou ou. Se Jezi sèl ki kapab sove w. Men pandan l ap di tout vye pawòl, di pawòl, pawòl san sans, ti dam nan pa ka tande l ankò. Li di l se pou kite tout mari moun ou konn pran. Enben se lè l di dènye pawòl sa li tou ale, paske li santi se pawòl san sans ke misye ap pale. Ebyen ti dam nan kontinye ale, e misye menm pral kontinye fè wout li. Kounya la, ann swiv sa k ap fèt la. Ti dam nan vin ap panse kounya, l ap di l wè misye ap bay levanjil, epi li di l gon plan byen detèmine pou misye. Kounya li pral gade pou l wè e kòman l ap fè pou l sere, pou l kache, pou l wè sa misye ap fè e avèk sa ke l te kite pou li yo. An nou swiv byen sa k pral fèt la. Misye kontinye ap mache, li kontan, l ap di Jezi gen pou retounen, aksepte Kris, e Jezi gen pou vini. Men jan m wè pye pantalon misye la, m deja santi se pa yon nèg ki te vrè kretyen. Bon, misye tonbe sou bagay la, misye sezi, misye etone. Alò, sa fè nou santi se pa Bib la vrèman ki fè misye etone konsa. Ou wè kot, nan ki bò l vin kraze, kanpe? E nan bò lajan. Ou wè li kontan, li jwaye ke Bondye genlè fè l kado lajan. Ti dam nan menm ap siveye misye, misye pa wè. Kò, epi misye menm kontan, l ap ba Bondye glwa. Men tout moun panse se Bib la misye pral pran avèk tout lajan an. Ti dam nan menm ap swiv, l ap swiv, l ap swiv, l ap swiv sa k ap pase. L ap gade, l ap gade, l ap gade sa k ap pase. L ap siveye misye, misye pa wè li. Nou wè? Donk misye ap fè aksyon, misye ap kontan, li pa gade Bib la menm, ti dam nan menm ap souke tèt li, l ap veye pou misye pa wè li. L ap veye, misye menm kontan. Misye menm kontan, bon, li tèlman kontan, l ap rejwi, l ap rejwi, nou wè, l ap leve men l anlè. Bon, valiz pa enpòtan ankò, Bib ke l te genyen ladan li, li bliye sa, paske l wè lajan, li wè kòb. Alò, e pa tout moun ki ap sèvi Bondye ki di, ou wè moun nan gen valiz nan men, li gen Bib, wè. Premye bagay ke li pran, li pran lajan. Li pran, wè, li pran kòb lan, l ap di Bondye mèsi. Pandan pawòl Bondye a ki se Bib de la vérité a, se li menm ke li kite. Wè, la nou kapab imajine ke l ap panse kisa pou l fè. Wè, l ap di, li gen, m gen Bib deja, sa mwen pral fè ak Bib? A, sa pa enterese m, m gen Bib. Bib pa anyen, Bib pa enterese m. M deja gen kòb, fò m kontan, m pral byen pase, m pral byen vire. Misye kontan, l ap kouri, l ap pete kouri, men l pa konn sa k pral rive l. Epi ti dam nan menm ki wè misye ap pete kouri, ya li wè vrèman misye pa yon kretyen tout bon, li ale. Frè m ak sè m yo, Gen anpil moun k ap swiv yo ou pa janm konnen, e pou yo wè èske w kretyen tout bon. Ebyen konsa, misye menm ap mache kounye a, pow misye frape pye l, misye tonbe nan yon twou. Misye frape pye l. Ann gade sa k pral pase. Misye frape pye a, yon ti frape pye. Misye gentan santi l trè mal. Misye santi l prèske tonbe. Misye ap gen òkèt. Misye ap touse. E vant li gentan fè l mal. Li frape. Donk pou sèlman ti frape pye sa. Èske n konprann kòman bagay la ye? Donk sa vle di, gen de bagay ou wè nan lari, e se konsa nou kapab wè. Misye ap tire, misye ap tire atè a, nou wè, nou wè? Misye ap tire atè a, ebyen se konsa misye pèdi lavi l konplè. Alò, mezanmi, frè m ak sè m yo, nou kapab wè kòman misye lonje atè a. Poukisa? Se paske li renmen lajan plis ke Bondye. Donk, ou pa dwe renmen anyen nan mond sa ke Bondye. Donk, nan tout bagay nou sipoze mete Bondye avan tout bagay. E se pou sa nou wè mond lan fini konsa, se akoz yo mete lajan an premye, yo mete byen materyèl an premye, se sa k pèmèt aske peyi a fini, mond la fini konsa. Alò nou menm ki se kretyen, e ranmase atè pa bon, moun nan ka ap veye nou. Se te frè w, Rouvens Desgraviers, love.